Jodi a, Marissa vini avèk yon kourtmetraj pou ou kòm antrevi de dènye mizik nou ki sòti ki se Yon Life. Donk, m espere ke w ap pase yon bèl moman ansanm avèk nou, de kesyon ki te poze, n ap eseye reponn. E se si ke aprè sa, w ap toujou kite kòmantè pou nou epi pataje. À tout à l'heure. Ok. Ide Nou Life la vini apati de yon repetisyon ke nou t ap fè, epi nou te vle vini avèk yon tèm pou ane an, e pwopoze mizik nou tou. Donk, Maestro a te vini avèk ide sa, se New Life. E yon nouvèl vi, yon nouvèl destinasyon. Donk, e yon lòt mantalite. Donk, ide an se pou ke mizik lan kapab touche tout kouch sosyal. Donk, e apati de ide an, mwen menm, lè m te rive lakay mwen, m t ap panse avèk non, avèk tit mizik lan, epi mwen te pran, kòmanse ekri sou sa, e apati de eksperyans mwen nan lavi m, kijan m santi m. E aprè, nou te reyini ansanm, staff Marissa te reyini ansanm pou nou te korije e ajiste sa k te dwe ajiste nan mizik la. Pou kolaborasyon, nou gen yon pakèt moun ki te ede nou. E nou gen Broad Studio ki ede nou anpil, se la nou anrejistre mizik nou. Nou gen kòm graphic design, se Tara Design. Nou gen kòm makiyez nou, Ma Makeup. Se John Photography, tout foto nou, tout videyo nou, tout sa ki gen rapò avèk medya, se John Photography ki voye nou klip. Bon, poukisa se an anglè nou sanse nome mizik la? Se paske li se yon konsèp. Donk, menm jan Tara te di l, se yon pwojè nou gen pou tout yon ane. Donk, ladan l ap gen anpil lòt bagay k ap devlope. E dayè, kontèks Marissa, jan nou konn di l, se Marissa Group, une nouvelle adoration dans une nouvelle vie. Donk, se si ke New Life, kòm premye pwojè nou ki ap anonse nou sou mache a, donk se si ke se yon bagay ke nou vle fè pou montre moun ke nou vle ale pi lwen. E ale pi lwen an, fòk li touche tout moun. E pou l touche tout moun, donk se yon konsèp ki dwe kapab idantifye a nenpòt moun nan nenpòt peyi. Donk se si ke New Life pa gen moun ki p ap konnen. Ok, ki enpak New Life genyen nan vi w? Lè m ap imajine kòman vi m te ye, otrefoufwa, tankou anpil fwa m konn ap di, èske m enpòtan vrèman? Èske si yon lè m pa la, èske moun ap sonje m? Èske vi m te vo lapèn pou m te viv? Mwen menm, dayè, temwayaj mwen pa pase. Donk, pou yon moun ki te malad, yo te di li ta dwe genyen 11 an anvan l al lekòl. Donk, mwen menm, m al lekòl a 2 zan edmi. Donk, se yon temwayaj ki vivan. Donk, lè m gade m wè sa yo, m wè chak jou lè m leve, m al lekòl, gen anpil timoun ki pa jwi de sa. Donk, m reyalize ke Bondye li menm li gen yon avni pou mwen. Mwen menm, kijan m wè enpak New Life la, kijan m wè New Life nan vi pa m? Menm jan pati ke nou chante nan mizik la ki di, mwen kwè ke Bondye pa konn bay manti, mwen kwè ke se laverite lavi. Ok. Donk, lè m ap gade fason ke n ap viv la aktyèlman la, e ensekirite nan mond lan, pandemi, tou sa. Donk, New Life lan ban m kòmsi fè m anvi kwè ke pwomès yo, yo ka akonpli, donk y ap akonpli, e mwen deklare l sou lavi m. Donk, an en mo, m ka di ke se konsa mwen menm mwen wè konsèp New Life la, se konsa mwen wè enpak New Life la sou lavi m. Donk, New Life la se yon boustè ki pou ede mwen avanse pi devan. Bon, mwen menm, kisa New Life ye pou mwen? Mwen gen yon istwa byen patikilyè avèk New Life. M te toujou gen yon rèv ke m te ap nouri depi kèlke ane. M ap nouri rèv la, m ap nouri, m ap nouri, malerezman, plouf, li tonbe a lo. E se te youn nan rèv m te konn di si m pa reyalize l oubyen si li pa reyalize nan vi m, m ap. ap sanse pèdi. Epi, malerezman, li tonbe a dwòt. M te panse ke m pa t ap kab simonte l, men gras a Dye, gras avèk antouraj mwen, mwen arive simonte l e jiskaprezan m kapab di sa va. Menm si sa pa fin oke nèt non, men mwen fè majorite a, bon, pa mwen, Bondye fè majorite a pou mwen. E se youn nan bagay ki fè ke m di, bon, m ap pran vi m an men. Sa ke m te panse m pa t ap ka fè a, m ap reyalize l, m ap fè l. M ap montre tout moun, m ap montre tout antouraj mwen ke mwen fòt, ke gen de bagay ou panse ke ou menm nan sibkonsyan ou p ap ka reyalize, men ofon, ou gen yon bagay ki pouse w reyalize l. New Life se sa l ye pou mwen, se simonte sa ke m pa t janm arive simonte. Ok, kisa ki anglobe New Life? Jan lòt kesyon yo te reponn, New Life se yon konsèp, se yon tèm, epi gen anpil bagay ki ladan l. Tankou pa egzanp, menm jan komedi a sa ye, se yon entèvyou sou New Life. Donk ladan l, n ap genyen tou, n ap genyen videyo dans, n ap genyen videyo ofisyèl mizik la ki ap soti trè byento. E osi ap genyen prestasyon ke nou ap fè. Donk vi avèk konfinman ki retade nou yon ti kras, donk se sa ki ka fè ke pwojè nou ka pa kapab rantre nan dat li ta dwe rantre yo. Men se si ke chak moman ki ap rive pou yo fèt yo, y ap fèt. Men se sa ki anglobe New Life, se tou nou pral fè prestasyon duo, konsè live, videyo dans, videyo ofisyèl mizik lan, challenge tou, jan ke nou te lanse l sou paj la, ou gen dwa gen yon pati nan mizik la ke w plis apresye ke yon lòt, ou jis pase l, swa w chante l oubyen ou kite l pase epi w fè yon videyo, voye l ban nou. Donk se tout sa yo ki anglobe New Life pou mare sa. Donk se si ke toujou rete motive ansanm avèk nou, pa janm lage nou, lè nou lage yon piblikasyon, lè nou mete yon nouvo bagay, toujou fè si ke ou swiv yo e ou pataje l e ou patisipe ansanm avèk nou, se sa k ap fè tout sa ke nou anglobe ladan yo rive posib, paske se sa nou bezwen, nou bezwen tout pami nou ansanm avèk nou, se sa. Ok, yon dènye mesaj pou moun ki t ap gade videyo sa. Avan tou n ap di w mèsi dèske w te dakò pou te mete nou nan tan w pou te gade videyo a. E pa bliye kite yon ti kòmantè anba videyo a. Like paj la si w poko fè sa. Envite zanmi w a like paj la tou. E si w poko tande mizik lan tou, e menm tou ale tande l sou SoundCloud, YouTube, Instagram. Wi. A Marisol. Depi w tape Marisol tou, tout bagay ap monte. Epi kite kòmantè pou nou sou jan w renmen mizik lan. E pa bliye al patisipe nan challenge lan. Nenpòt pati w renmen an, swa w chante l oubyen w kite l pase epi ou jis move ladan l epi voye l ban nou. N ap twò kontan pou n pataje l sou paj Instagram nou, YouTube, SoundCloud, eksetera. Rete nan lanmou, swiv konsiy yo e n ap di w ke Marissa renmen w anpil.